Bonswa avèk tout fanatik Serigrafi Face nou yo. Jodi a se yon pakèt plezi pou nou kapab pote yon tutorial pou ou. Tutorial sa se jis pou montre w fè diferans ant transfè senp avèk transfè opak. Gon pakèt moun ki pa ka diferansye sa, ki poze m kesyon sou yo. E dènyèman m sonje yon videyo m t ap fè kote m t ap fè enpresyon sou short, m t ap met transfè sou li. Gon transfè m te fè. Gon pati transfè se te transfè opak, gen yon pati se te transfè senp. Men nan moman kote m t ap travay lan, m te gen sèlman transfè opak, m pa t gen senp lan. E, bon, m vin pa travay la ankò, men mwen gen yon zanmi m, mwen wè ki t ap fè transfè senp, epi m tou di l, fè m kado youn. Vwala, sa se li yon transfè ki senp. Li fè m kado youn yon fason pou m ka vin montre nou fè diferans lan. Sa m t ap fè oparavan se transfè opak. M pral di nou ki diferans ki genyen ladan l. Transfè opak lan, lè w fè transfè opak, ou pa mirror, ann di, enpresyon an. Men lè w fè transfè senp lan, ou just mirror l. La sa se yon transfè senp ki nan men m nan. M pral fè enpresyon an, epi si w te gad videyo avan yo, w ap ka fè diferans ant transfè senp avèk transfè opak. Yon lòt ti diferans ankò. Transfè senp lan, li menm, li vini avèk yon kòl ladan l. Ok? Pa egzanp, si sa, transfè sa a, anndan, lè m mete l sou short lan, anndan lèt yo, l ap pran koulè short lan, oubyen koulè mayo a, koulè chemiz lan. Ok? Tout kote ki blan yo, ann di kote anndan lèt yo, oubyen ozalantou. Si n ap gade byen, bon, petèt m pa konn si nou ap ka wè l. N ap wè tout espas sa yo, se espas kote tèks lan li menm l ap pran koulè mayo a oubyen koulè pantalon. Transfè senp lan li menm, se prèske yon fichye ki an PNG. Si w pa konn sa ki PNG a, al chache sou chanèl la, w ap jwenn videyo kote mwen bay diferans ou ka fè ant PNG avèk JPEG. So, nou pral fè enpresyon sa ansanm, epi n ap wè plis pou n kapab fè diferans lan plis ant transfè senp ak transfè opak. Ok, ann ale. Kounya nou pral fè enpresyon an ansanm. So, sa se enpresyon, jan m te di nou, se yon enpresyon ki senp li ye, li pa opak. Ok? Enpresyon senp lan, men diferans lan ankò. Enpresyon senp lan, lè w ap fè l, ou depoze fas lan sou sa. Enpresyon opak lan, lè w ap fè l, ou vire fas lan anlè, epi ou mete teflon an baton. M panse nou konprann. La sa se yon transfè senp, m oblije vire l pou m fè transfè sou mayo sa. Si se te yon enpresyon ki te opak, m t ap mete l konsa, tout sa yo t ap sòti, tout ozalantou fèy lan, ok, li t ap sòti tou kare konsa. Sa vle di tout fèy lan t ap tou rete sou mayo an konsa. Men lè se senp lan, m ap retire fèy lan, enpresyon an ap rete. Nou la. Sa se diferans lan. Men gen yon transfè ki senp tou. Gen yon transfè ki opak tou ki vini, ou kapab leve sa a, li menm, fèy lan soti, sa rete. Sa se yon enpresyon ki sa Dominiken yo plis itilize, transfè ki opak sa, paske li vrèman bon. Ok, ann ale, ann fè sa ansanm. Ok, la mwen mete sa a. Epi lè w remake tout bagay set up, tout bagay fini. Epi sa yon ti jan frèt, se pa twòp lòt choz. Epi ou leve enpresyon an alèz. Vwala. Ok. Vwala. Enpresyon an. Sa trè fasil, trè ok. Ok. Byen fasil. E dizay sa. Epi lòt pwochen videyo m pral fè, m pral montre nou kòman pou nou kapab fè dekoupaj yon inisyal. M panse te gen yon moun ki te mande m videyo sa, kòman ou kapab fè dekoupaj. pa janm sa. N ap kwaze nan yon lòt videyo. Nou p ap rete. Bye bye tout moun, à la prochaine.